Moun yo gen yon mès yo di w konsa, oh, lè l fè pi fè nwa, e lè sa l pral jou. Ki kote? Lè l fè pi fè nwa, zanmi. Avan l jou, l fè klète avan. Mantò. Tande, oh, menm si w ap pase mizè jodi an, demen espere w ap reyisi. Ki kote? Konsa w pral reyisi an san w pa fè anyen? Oh, lage tout bagay yo nan men Bondye, rete chita tann. Mesye, oh, sa vle di w p ap fè anyen. Lage tout bagay yo nan men Bondye, epi l ap annik jere tout bagay pou ou. Enben, tou al chita, annik ekri bagay yo nan yon ti kaye, di m bezwen yon machin, m bezwen yon bèl kay, m bezwen marye, epi annik lage yon kote, ou pa bezwen fè anyen ankò. Si kounye a la ou menm, ou chita twòp, moute kabann ou dòmi, tann. Non, ou pa bezwen chache travay. Ou pa bezwen ede tèt ou, ou pa bezwen fè anyen, jis ekri bagay yo nan yon ti papye, tann. Si e nan yon legliz ou pral lage yo, e al lage yo epi tann. Enposib. La pou w regle bagay ou, yo di w aide-toi, le ciel t'aidera. A di, si ou menm, ou pa fè premye pa a, p ap gen yon dezyèm pa. Enben, men kounye a la m bezwen mache, enben, rete konsa la. Annik mete nan tèt mwen m bezwen mache, epi boum, kote m prale a, m ap annik rete m tonbe. Ben oke, fè kaka tande.